Leson dominikal 17 oktòb 2021. Tit leson an di, Yon ti kout je sou liv Jorèl la. Lekti Jorèl, premye vèsè premye, 14. Tèks dò, Senyè, m ap rele nan pye w, paske sechrès la fini ak jaden zèb yo, ou ta di se dife ki boule tout pye bwa yo. Jorèl, premye, vèsè 19. Mwen salye tout moun ki toujou la pou patisipe nan leson dominikal ansanm avè nou soti samdi pou rive dimanch sou chanèl la. Bondye beni nou, mwen swete ke Bondye akonpanye nou frè m ak sè m yo. Ebyen, an nou priye, an nou aprann lapawòl Bondye ansanm. E jan nou sot gade la, nou pral pale de yon ti kout je sou liv Jorèl la. E pa bliye, Jorèl se yonn nan pwofèt ke nou pral jwenn la, ke nou pral gade pwofèt anvan, kategori pwofèt avan egzil la, nou jwenn li klase nan 4 pwofèt sa yo nou pral derape. Men pa bliye nou dimanch lan, e leson ki pase a, nou te pale de kisa pwofèt la ye, pwofèt la, ki mesaj pwofèt la te dwe bay. Sa vle di, travay espesyal pwofèt la se veye sou vi relijye e moral moun ki t ap viv nan epòk yo a, epitou denonse zak malonèt, bagay mal yo t ap fè a. Se sa ke nou jwenn pou mesaj pwofèt la. Se pou sa, yon pwofèt li menm li la pou l te denonse tout sa yon moun, epitou veye sou kòman y ap mache devan Bondye. Epitou nou te gen karaktè pwofèt la ki, pwofèt yo pa t soti nan syèl menm jan Jezi te soti nan syèl la, ni yo pa t yon moun ekstraterès, sa vle di se moun ki fèt menm jan ansanm avè nou, pwofèt yo te ye, manje menm sa ansanm avè nou, epitou manman yo te pote yo 9 mwa, 10 lalin, jan moun yo konn di a, nan vant, sa vle di se menm jan ansanm avè nou, e menm jan nou wè nou ye a, se konsa pwofèt yo te ye. Bondye kapab itilize w si ke ou kite Sentespri Bondye aji nan ou jan sa te ye. Ok, nou p ap pale plis, nou te fè yon ti antre la pou nou te kapab al fè w konprann sa nou pral pale la de liv Jorèl la. Nou gen entwodiksyon an ki di Jorèl klase nan kategori pwofèt anvan egzil la. Nan kategori sa a, nou jwenn Abdyas, Jorèl, Jonas, Amòs, Oze, Ezayi, Miche, Nawoum, Abakik, Sofoni ak Jeremi. Jorèl te temwen destriksyon Izrayèl pa Lasiri nan lane 722 avan Jezi Kris. Nan 2 Wa 17, vèsè 5 a 6, n ap jwenn mesaj sa a. Mesaj li te adrese ak Jida. Istwa lavi pwofèt la rezime nan Jorèl premye vèsè premye. Lè w li Jorèl premye vèsè premye, ou pral jwenn istwa lavi e pawòl Bondye ki te adrese ak Jorèl, pitit gason Petyèl la. Non Jorèl vle di Bondye ki, Yawe se Bondye m. Sa se non Jorèl, se sa li vle di, Yawe se Bondye m. Yo rele Jorèl pwofèt revèy espirityèl. Sa vle di yo rele l tou pwofèt revèy espirityèl. Li te ansenye repantans dwe mache oubyen akonpanye revèy espirityèl. Mesaj Jorèl la senp epi li adrese l ak nou chak k ap viv kounye a. Sa vle di se yon mesaj ki senp, tout moun ki vin aksepte Jezi, tout moun ki di y ap mache avèk Kris, ou dwe akonpanye avèk yon revèy espirityèl. Sa vle di ou dwe travay, ou dwe toujou rete nan kominikasyon avèk Letènèl, ou dwe toujou rete nan lapriyè epitou nan lapawòl de Dye. Sa vle di se sa pwofèt la nou wè l te bay mesaj sa, depi w konvèti, ou dwe pratike sa, mache pou sa toujou devan w toulèjou. Li di nan tan kounye a, pandan n ap etidye liv la, ann bay tèt nou objektif. Konprann avètisman yo, tire leson ladan yo pou nou, pou vi nou. Sa k fè nou wè ekriven an, otè liv la, li di, pandan n ap etidye a, ann bay tèt nou yon objektif, epitou pou nou yon avètisman e ke tire yon leson pou vi nou. Gen anpil moun ki ap li, gen anpil moun k ap swiv yon mesaj oubyen k ap tande yon mesaj, li pa bay atansyon de sa l ap tande a. Oubyen ke li tande l pou tande, li pa pran tan pou li kapab pratike sa li ap aprann nan. Ebyen, se poutèt sa, ni l pa tire okenn leson, senpleman li li konsa. Ebyen, lè w ap li, ou dwe tire yon leson. Mwen menm, nan entwodiksyon an, mwen menm mwen gentan tire leson pa m nan, sa vle di dèske m se kretyen, mwen dwe toujou ap fè efò, rèv espirityèl mwen, mwen dwe toujou sa nan lespri m. Kèlkeswa m ap dòmi, m ap leve, kèlkeswa jan sa ye, m dwe toujou ap panse ak lavi espirityèl mwen, paske mwen se kretyen, e sa vle di, si ke ou pa panse avèk lavi espirityèl ou, ebyen, ou deja echwe. E se sa ke mwen menm, mwen tire nan entwodiksyon an. M ap kontinye ansanm avèk nou, nou pral wè chapit premye a, kisa li di. Envazyon krikèt yo, chapit premye, premye vèsè 4, epitou konsekans dezas yo fèt, epitou chapit 5 vèsè 12, apèl pou n priye epi jene, chapit 13, vèsè 13 rive nan 14. Sa vle di, ann gade ansanm pwen sa yo nan chapit la. Premyèman, nou genyen premyè pwen an, leson an li menm li genyen twa pwen. Premyè pwen an di, envazyon krikèt yo. Dezyèm nan di, konsekans dezas yo fè. Twazyèm pwen an di, apèl pou priye ak jene. Yon kretyen, ou gen apèl pou priye avèk pou kapab jene pou fè jèn. Envazyon krikèt yo. Pwofèt Joel endike sou sous mesaj la. Pa bliye chak pwofèt oubyen chak pasaj nan Bib lan, li gen yon rezon ki fè li ekri e gen yon fason ke li kapab, poukisa li te ekri, ki koz ki fè li ekri. Kounye a pwofèt Joel li menm li pral endike sous mesaj la, kote li soti. Li vle ke se ansyen yo ki premye konprann, se ansyen yo ki premye konprann sans envazyon krikèt yo. Pwofèt la poze yon kesyon, èske yon bagay konsa te janm rive? Sa a se yon kesyon ke l poze, èske te gen krikèt vre ki t ap mache manje, ki t ap mache e detwi peyi a konsa? An nou kontinye pou nou wè. Li di, pwofèt la mande pou yo rakonte sa ak timoun yo, epi sa va sèvi pou yo kòm avètisman. Sa se yon avètisman l ye, chak fwa ke w ap tande mesaj sa, a chak fwa bagay sa yo, se yon avètisman, si w pa chanje, si w rete nan menm jan w ye a, ebyen ke krikèt la li menm l ap detwi w, kèlkeswa peche l, maladi, lanmò, nenpòt bagay ka detwi w. Ebyen la, nou jwenn pwofèt la li menm, li di pou nou rakonte yo bay timoun nou yo, pitit an pitit. Konsa yo p ap dezobeyi sa Bondye mande yo fè. Nenpòt moun k ap dezobeyi sa Bondye mande yo fè, moun sa li menm, li deja modi. Nan Egzòd 10, vèsè 2, 6, 14. Gen kat mo ke pwofèt la itilize ki gen rapò ak krikèt yo. Li fè sa pou endike etap pwogresyon oubyen pwosesis devlopman krikèt yo. An nou wè, nan chak faz yo, sa k vin apre detwi sa sa premye a te fè. Yo sanble ak yon kantite ki pa ka konte k ap devore tout sa yo jwenn sou pasaj sa yo. Se te yon gwo pwoblèm. Bondye te vle bay pèp la yon avètisman pou yo ka pran konsyans sou sitiyasyon yo. Jodi a tou, nou jwenn anpil avètisman. Kisa nou fè ak yo? Ann pran prekosyon ak avètisman yo. Lè Bondye pale ak nou pa yon mwayen kèlkonk, ann tande li. Pou nou pa sibi konsekans dezobeyisans nou yo. Se sa ke nou pral wè, nou pa sibi konsekans nou yo lè Bondye pale avèk nou, kèlkeswa moun nan, lè l voye yon avètisman, nou dwe koute, paske kolè Bondye se dife. Se la ke premyè pwen an rete, leson an pa tèlman long, se sa fè n ap prese pou nou ka pran toule twa pwen yo, nou p ap kite dèyè. Dezyèm pwen an di konsekans dezas yo fè. Envazyon krikèt yo touche tout moun ki nan peyi a, sot nan pi gwo chèf pou desann nan pi piti a. Mesaj la te adrese ak plizyè kategori moun. Bann krikèt yo te kon yon desen myèl, yon lame anvayisè. Pwovèb 30, vèsè 27. Se krikèt vèt yo pa gen chèf, men yo mache pa bann. Krikèt vèt yo pa gen chèf, men yo mache pa bann pou yo kapab fè dega. Se sa ke nou ap gade. E krikèt yo atake jaden rezen ak pye fig yo oubyen pye figye frans yo. Yo te kale tou blanch pye bwa yo. Nou, tou de plan sa yo se te pilye ekonomi Izrayèl. Krikèt yo detwi yo. Se te yon katastwòf ekonomik. Sa vle di si sa e pliye e pou pèp Izrayèl la, ke se la pou yo viv, se la pou yo vann, e pou yo pwodui kèk bagay, ebyen si krikèt detwi yo nèt, nou wè nan ki sitiyasyon e pèp la li menm li te tonbe. Flewo sa a te aji tou sou sèvi tanp lan. Sakrifikatè yo te konn viv sou rekòt ak ofrann ki fèt. Kòm konsekans, sakrifikatè yo te mande pèp la pou yo plenyen nan pye Bondye. Sa kondwi nou nan twazyèm ide pou ki se apèl pou n priye ak jene. Ke pandan yo mande pou yo priye nan pye Bondye, gen yon apèl ki fèt la. Pandan pèp la yo menm, sakrifikatè yo te konn jwenn fwi yo te konn pote nan tanp lan, yo te konn pote de bagay yo te konn fè nan jaden, men kounye a krikèt pase manje yo, yo pa ka jwenn ankò. Se sa k fè yo te mande pou pèp la priye, rele nan pye Seyè a, la gen pitye pou yo. Se la ke dezyèm pwen an rete, an nou pase nan twazyèm pwen an. Twazyèm pwen an di apèl pou priye ak jene. Nou gen yon apèl pou nou priye pou n jene. Ki lè w gen yon apèl pou priye pou jene? Èske se lè yon dezas e lè yon malè? Oubyen lè w tonbe anba yon maladi? Oubyen yon pwoblèm pase w? Non. Lapriyè se sa k fè Jezi te pale ansanm avèk disip yo, li te di yo priye san sès. Paske lapriyè w ap fè a, gen yon lè w p ap ka priye, se priyè w te fè nan depo yo, se yo k pral sove w. Flewo sa a te montre kòman Bondye pa t kontan ak pèp la. Se yon obligasyon pou abitan yon peyi chache sekou Bondye. Men se lè nou detounen de peche nou yo, nou kapab jwenn benediksyon. Sa dwe pase pa yon repantans toutbon. Se lè sa a, yon abitan oubyen yon moun k ap viv sou lapli, k ap viv sou kont Letènèl, ou dwe toujou chache Bondye. Men se si w jete peche w yo, benediksyon ap tonbe sou ou. Pèp la te bezwen jene, lamante nan pye Bondye. Yo te bezwen pa manje pou yo te kapab plis konsantre sou Bondye. Yo te dwe ale kote Bondye avan imilite epi tristès akòz peche yo. Nan Bib la, jèn toujou prèske asosye ak repantans. Nan 1 Samyèl 7 vèsè 6, Neyemi 9 vèsè premye a 2, Jonas 3 vèsè 5. Mezanmi, li bon anpil lè nou fè yon bagay ki mal pou nou repanti de sa nou fè devan Bondye. Pa bliye jèn li menm, li prezante repantans lè w ap jene. E gen moun ki annik jene konsa, men gen moun lè yon pwoblèm pase, pa bliye pèp Niniv la, lè l t ap al pèdi, se pa yon jèn ke Bondye te fè peyi a gras lè l te voye Jonas, pwofèt Jonas. Sa vle di yon repantans. Lè w ap jene, se repanti w ap repanti de tout sa w te fè ki mal yo, ou tounen w vin jwenn Bondye, w vin asèpte Bondye, ebyen pou l fè w favè, pou l fè w gras. Se poutèt sa, frè m ak sè m yo, ann nou kite peche nou, ann nou kite tout sa nou ap fè ki mal yo, asèpte Jezi nan lavi nou, ke Bondye kapab beni nou, ke Bondye akonpanye nou. Se la ke leson an rete, nou fè konklizyon an. Konklizyon di envazyon krikèt yo, konsekans dezas yo ak apèl ak repantans se 3 pwen nou te etidye nan leson nou jodi a. Bondye se yon Bondye ki jis. Li toujou korije pitit li yo lè y ap mache nan dezobeyisans. Bondye se yon Bondye ki jis, men li toujou korije pitit li yo lè y ap mache nan dezobeyisans, y ap fè sa ki mal, ebyen li fè, li toujou voye kèk bagay pou yo kapab korije. Men li gen konpasyon e tou lè yo tounen vin jwenn li ak kè sansib. Nou vle pou tout konnen se Bondye ki mèt tan e sikonstans yo. Li granmoun, li fè sa li vle, li souverèn. Ann fè efò pou n mache jan li mande pou n pa tonbe nan kontravansyon avèk Bondye. Ke Bondye beni nou frè m ak sè m yo. Nou kontan avèk ou menm ki t ap swiv leson sa ansanm avè nou. Nou di Bondye mèsi paske li fè nou gras, nou gentan fin detaye leson an. Mwen kite nou nan de pla men Papa Bondye ki fè syèl la avèk tè a.